Lyon pèdi match ale a an Almay kont ekip Wolfsburg la. Lyon pèdi. Lyon pèdi 1-0. Men o retou, konesan ekip lyonèz sa a, o retou, Lyon kapab fè mèvèy. Lyon kapab fè mèvèy. Men, pou Dumornay pretann ke l kapab ranpòte le Graal pli prestigyez, ou konprann, rekonpans endividyèl ki ne jamè egziste, ki se Balon d'Or lan, gas, maskilen ou feminen, men kòm se de yon fi n ap pale la, de Dumornay, la native de Mirebalais, enben, Dumornay, fòk li fè de gwo koze avèk Lyon, pou l rive, ann di, mennen Lyon lan yon final de Ligue des Champions, chanpyon menm, se chanpyon Ligue des Champions avèk Lyon. Sa a p ap gen manti ladan l, m p ap ban manti. P ap gen pawòl anpil, tankou fransè a ta kapab di l, p ap gen à sortir de là, Dumornay li menm l ap genyen pou l ranpòte le Graal. E non sèlman avèk Lyon, fòk Dumornay li menm tou kapab fè yon bòn kanpay oubyen yon meyè, pral gon meyè figi avèk seleksyon ayisyèn feminin nan. Ok, seleksyon ayisyèn feminin nan, se Lyon, se Lyon. Lyon li menm pou ekip fanm, sa se klèb, pou Ayiti menm se seleksyon nasyonal la kote ke Dumornay genyen yon veritab seleksyonè ki gen gwo konpetans, ki gen gwo non tankou Pia Marianne Sundhage ki se yon Swedwaz, jan mwen konn abitye di ni de emisyon presedan nan studio sa a, nan espas sa a menm emisyon Falèz pou Aktyalite. Pia Marianne Sundhage, Swedwaz, ki pase de prezantasyon, ki te antrene la Swèd kòm gwo ekip foutbòl fanm, ki antrene Etazini, Etazini nan foutbòl fanm se le Brezil nan foutbòl gason. Sa vle di Etazini se la meyè seleksyon feminin du mond, de tout listwa menm, m pa konn kiyès ki pral gen pou l depase Etazini. E Pia Marianne Sundhage antrene le Brezil tou. Li te antrene la Swis nan lane 2024. Ebyen, desideman, Sundhage, li deside li volontèman pou l vin seleksyone Ayiti, ki se yon gwo bout tonton avantaj pou nou kòm atlèt. Alò mwen menm m toujou di l e m p ap janm rate di l, Dumornay a se jwez pa m, se jwez mwen. Sa m pa negosye l, m pa negosye l ak pèsonn moun sou latè. Alò m pa pral di ke se li merite Balon dò nan moman an, men kòm nou konnen Balon dò vini avèk de rekonpans endividyèl e kolektiv, paske pou rive ranpòte l Graal, fòk gen de tit ki pou vini. Fòk gen tit ki pou vini. Lè m di tit, fòk tit yo vini tankou, fòk tit kolektif yo vini, fòk li chanpyon avèk Lyon nan chanpyona de premyè divizyon feminin nan peyi Lafrans ak Lyon. Fò l kapab omwen fè koup. Fòk li kapab ale lwen nan Lig dè Chanpyon avèk Lyon, rive menm chanpyon, fini meyè bitez, meyè jwez, meyè pasez, etsetera. Sa vle di, de tit kolektif e endividyèl, de rekonpans kolektif e endividyèl ta sipoze swiv Dumornay ki pral fasilite votan yo, de seleksyonè nasyono, ok, de kapitèn de seleksyon nasyonal, de jounalis atravè lemond, sa vle di 100 jounalis dan 100 peyi ki klase premye, de premyè plas jiska santyèm plas, Dumornay kòm meyè jwez, kòm balon dò, e m ap raple nou balon dò ki pral gen pou bay la, balon dò feminin an, e se pral nan mwa doktòb 2026 ki ap vini la, zanmi foutbòl. Mwen menm, mwen ap fè yon pledwari pou Dumornay kapab, ta kapab rive ranpòte balon dò la, men pandan m ap fè pledwari pou l ranpòte balon dò la, fòk tit yo vini, tit kolektif ensi ke tit endividyèl. Men nan moman an, Dumornay nan ekip lyonèz la, li avèk 11 gòl tout konpetisyon konfondi, epi li genyen 7 pas desiziv. Sa vle di li enplike sou 18 gòl ke ekip Lyon sa a li menm li fè pandan sezon an. E m ap raple nou lane dènyè, Dumornay te an pozisyon datakant e nan moman an la a Dumornay li an pozisyon de milye de tèren. Li yon ti kras elwanye de gòl la. Se sa k fè ou pa wè pwolifikman ke manzè pi pwolifik pa rapò, kòmsi li mwens pwolifik pa rapò a ane dènyè, men ane dènyè li te an pozisyon datakant, e ane a li vin retounen on ti kras pi ba nan pòs de predileksyon, pòs ke pou mwen menm li adore a, ki se le milieu de terrain, ki pou fè sikile, pou fè woule balon, pou mete limyè, pou mete tempo, ou konprann, pou bay ekip la ritm. Dumornay a se sa, se sa. Alò pledwari a se sa. Men 3 meyè jwez ki klase yo se Claudia Pina k ap jwe nan Barcelone e Alexia Putellas k ap jwe ankò nan Barcelone. Les deux géantes du Football Club de Barcelone, Pina e Putellas, se yo menm ki devan dayè Melchie Dumornay alyas Corventina. Sa se pou Corventina. Bon, toujou a lechèl nasyonal, seleksyonè nasyonal la, Sébastien Migné, Pa bliye zanmi, nou p ap rate di l e nou, onètman, n ap kontinye di l paske tout nan kanpay sa a, kanpay de recherche de nouveaux talents, kanpay de recherche et de séduction des expatriés haïtiens ke madam Monique André, présidente comité de normalisation au sein de la Fédération haïtienne de football, se yon kanpay ke mwen menm pèsonèlman te di l wi, te adore, te bo adore. E nan kanpay sa a, nou fini pa resevwa yon nouvèl ki te okonbyen enpòtant e enteresant. M ta kapab di okonbyen rejwisant tou nouvèl la. Se l'acceptation de Wilson Isidore, le joueur de Sunderland nan peyi Langletè, pou vin reprezante Ayiti, zanmi foutbòl. Se premyè konvokasyon pou jwè a, 25 ans, mais français, né en France, mais de parents haïtiens. Ebyen, Wilson Isidore, li deside pou li vin reprezante peyi Jean-Jacques Dessalines nan. Mwen menm, m te toujou ap fè pledwari sa a, m te toujou di m anvi wè yon Wilson Isidore nan pwent atak ekip Ayiti a. M anvi wè yon Gorby Jean Baptiste kòm medyan defansif rekiperatè anndan mitan tèren ekip Ayiti a, akonpanye de Danley Jean Jacques e Jean Rickner Bellegarde. Nou t ap jwenn koze.